sa w ko wè. Poko abiye, poko shine, sa w ko wè. Sa w ko wè, kisa w ko wè. Sa e toke, poko shine, sa w ko wè. Yo! Sa w ko wè, kisa w ko wè. Poko abiye, poko shine. Youn nan dènye kout filè lapolis nasyonal reyalize, se entèpelasyon Jean Pradel Anaccé, 74 lane, Anba kòd. ak Baptiste Jean Onel, alyas Dodo, 45 lane. Anba kòd. 2 endividi sa yo anba kòd. Depi ke nou kanpe an Bwa Kale, nou kenbe jan n kenbe a la. Nèg yo pa ka fè kidnaping sou Dèlma nan Petyonvil pou yo desann, pou yo pase Pako oubyen Kafou. Pou enplikasyon yo nan divès zak malonèt, sitou plizyè kidnapin ki fèt nan komin Kwadèboukè. Jean Pradel, selon enfòmasyon BAF dispoze, se kouzen ansyen chèf gang 400 Mawozo yo, Germine Joly alyas Yonyon ak Joseph Wilson alyas Lanmò 100 Jou, kounye a k ap dirije òganizasyon kriminèl sa. Malgre laj li, Jean Pradel Anaccé, ki se yon retrete peyi Etazini, se youn nan prensipal sèvo gang 400 Mawozo a. Pèsonaj sa enplike non sèlman nan planifye majorite kidnaping gang 400 Mawozo fè, men tou responsab pou fè pewòl nan mitan gang nan, al chèche ranson nan men paran viktim yo epi al pran otaj yo nan moman liberasyon yo. Pou eksplike rapò li ak gang 400 Mawozo a, Jean Pradel tante bay wòl li te jwe yo. Jean Pradel Anaccé, 74 an. Bon, mwen retraite, e lòt bò m ap viv. Mwen retraite, men mwen gen aktivite mwen gen si yon car wash, direktè antrepriz car wash. Despinos, kote m fèt menm. Wout Kwadèboukè, an montan Mòn Kabrit. Lè w fin kite meyè. Konstriksyon, m toujou ale vini, e 22, e 22 jan m vini. Lè moun vin kote m, mwen rele l. Pafwa, lè m rele l, m di m gen moun nan men w, m fè demach. M gen yon kouzen m te gen 500 dola ameriken m ba li, kouzen an te vòlè afè l. M voye 500 dola ale. Se konsa, lè l bezwen yon bagay, li oblije mande m. E pa chak moun. M pa pot tèt mwen ale pou chak moun. Ou pran ti fanmi m, fò m rele w. Sa vle di li pè w. E ti fanmi m li ye. Paske, jan m ap di w la, gon lè l pran yo, epi l vin mande m 1000 blòk, m voye 1000 blòk ba li. Li mande m yon kamyon sab, m voye yon kamyon sab ba li. That's it. Lanmò sa yo te di w pa ko nan solèy la, e son moun ke w ye ou pa fonksyone avèk, pa gen kote l ye. Gon fwa l te di m, gon fwa l te di m, w ap chèche, ou bezwen ede moun, li p ap bon pou ou non. Kisa ki eksplike relasyon sa a ansanm ant ou menm avè l? Sa fè nou zanmi konsa? M pa twò zanmi a lamò yon konn non. Si l pran moun pou ou, l pa pran kòb nan men w, l relache w pou chita fas a fas avè l. Li ban m yon lòt bi. M ap ba w entèl, men w ap voye yon ti blòk ban mwen, w ap ban mwen, w ap ban, w ap fè m yon kamyon sab. Bon, m ba w, m ap fikse w byen. Se yon grandon m ye nan zòn nan. Sa fè plizyè mwa, dcpj atravè Biwo Zafè Finansyè ak Ekonomik, BAF, t ap chèche Jean Pradel depi apre arestasyon nan dat 26 avril 2022 Maxony Germinal, 40 lane, ki se youn nan prensipal founisè zam ak katouch gang 400 Mawozo yo. Maxony tou enplike nan kidnaping gang 400 Mawozo te fè sou 17 misyonè ameriken yo. Selon done anketè BAF yo, Jean Pradel gen dwèt li tranpe byen long nan zak sa a, epi te jwe wòl enpòtan nan kidnaping resòtisan ameriken sa yo. Toujou daprè done ankèt la, kèk èdtan aprè arestasyon Maxony Germinal, Pradel kouri fè rezèvasyon epi pran avyon pou rantre Etazini pou l t al kache, menm si l pa t pran anpil tan pou retounen Ayiti pou kontinye metye li. N ap raple nan kad antant jidisyè ant Ayiti ak Etazini, Maxony Germinal ekstrade samdi 16 jiyè 2022 nan Washington. Yon mòd operatwa mesye sa yo itilize se kidnape pèzib sitwayen ki posede swa kay, biznis, tè epi fòse yo vann byen yo. Anpil fwa, Pradel ak akolit li yo, sitou Jean Onel, alyas Dodo, bra dwat Pradel, yo menm rive pran byen sa yo, sitou nan Kwadèboukè. Poutan, Pradel prezante tèt li kòm yon grandon. Bon m di w, m se yon antreprenè, m gen biznis nan zòn nan. M gen yon fason m plante pye m. Se mwen ki grandon. E yon grandon m ye nan zòn kote m rete a. M ap prepare vyeyès mwen. Mwen gen moun, mwen vann tè. Fò m gen yon moun ki dwe m 75 000 dola. Li di m chak 3 mwa l ap ban m 5 000 dola. M dakò. Izin blòk, otèl, night club, car wash, poulaye, se kèk pami biznis Jean Pradel Anaccé mete sou pye pa twò lontan. Alòske li pa t an mezi pou l pwouve kote li jwenn lajan pou fè antrepriz sa yo. Alòs, ou met nan tèt ou, lè w fin fè kidnapin, ou pral chita trankilman pou manje lajan an? Hen! Epi, kama ap ratrape w kanmenm wi. Tann tou w toutou. Sa e moun nou ye, sa e moun nou ye. Kòman n ap jere nou pa vle tout sa yo di nou, sa e moun nou ye. Sa e moun nou ye. Gade byen sa, ann jere konsa m tande. E ou menm bòs la, kòman w rele? Babi, sa e Babi, e ou menm manmi? Andremèn, sa Andremèn, e ou menm cheri? Hein? Woodjy, sa e Woodjy. Yeah, m pa konnen, sa e moun nou ye. Ok? Sa e dènye jou la. Dènye jou.